Madame Dominique Dubuis, manke Abinader dega. Pou ki sa? Fresi sa bieneme, se pou kanal irrigasyon sou la rivye masak KPK. Abinader mande pou jere sa pou retire mounyon an espas la. Kesyon kanal, dlo pou ouze la teya, li pa dako. Madame Dominique Dubuis di Abinader gade, ga eske sa wad diya? Kote kanal sa plase a se sou teritwa Dominike. Mè pa fè m bagay kon sa. Ou pa ka di m pou m kampe, ou pa ka di m pou m pon desisyon kont Aisyen lakay mwen kap travay pou yo jwen manje. Zin pete pe pa Aisyen, reyn yo an fini an ke dbo asan. Roudi, ki tap explike gen yon reynyon sekre ki fet, pa da kesyon 79e Assemblée Générale Nations Unies. Gary Connie, menis afè etranjèr, e et chef kabine, premier menis lan, son tande ya, yon renkontre ansem avèk ekip Abinader. Bè pa isye nan renkont sa, selon sa ldi, ge dè moun, minis la echef kabine ya, yo tou dè, vle pose kandidat si yo, pou pos prezident, nan jou kab vini yo la. Ebyen kou nyan la, pep a isye, djen eme, dan le senya. Yo mande a bibi, Ki es li chwazi nan dè moun sa yo? A bibi chwazi. Garson an, esko kopren? Bagay la fini an ket poason, matmwazè la fache, li detire, li se sil se la, epi volta li men di, you, menm vini, li di, fok yo revoke. Menm tou ve sa un ti jan paret difisil, basen, si yo pa chwazi, menm fache avèk Abinader, kom si fache m fache epi Abinader pan le pota isyen menm. Parè la, an ti chan parete raz, pe pa isyen. E, volte ki ta mande pou revoke, pou remplase. Kote el mem la al pranson. Eske son bon kompatriot, yon bon sitwaya isyen, san pousan li etou, non? E lout bo al pranson etou. Kalka swajon vire barè la, al santi kri. Hmm. E mye koun ya la, fre se so biene me, apre versyon sa ki tap fe aktualite, Gon lot versyon nan dosye. E fwa sa, se le gran gari pie Paulie Charles. <laughs> ki eksplike efektiveman, reynyon an te fet. Me sak fe zin peten an reynyon ki pral fe Luis Abinader pral depote haisyen. Kon sa, di mil par semen se kesyon kanal ki ta pali. Dosye kan al sa, chak fwa abinade, domi li revelle. Wush, li pase mouve mwa. Dlo al pa negosye, li pa dako pou aisyen itilize nan dlo a, pou yo fè manje la kayo. Se li k supose fè manje selman. Ebi l palan seman vek minis lan, kesyon kan al sa. Gade koman nou ka jere sa, paske li deranje m. Ne kounya la. Dominik di bi bral di Abinade, mè, kè se ki spas? Eske kòt kanal ap konstituya se te Dominike? Eske gò espas kire le wana mèd ki sou te Dominike? Kèl frekansite? Nou nan do anou moun fe kanal. E se sa ki bral la koz, freze se so bine mè, reynyon finit tèt anba anke d'poasan. Soti Abinade, soti les Etanjouni d'Amerik. Rentre la kali, la tout pren desisyon, depote aisyen pa pile pa paket. Bon, konya la, balanse tout de dosye yo, ki eski verite, ki eski manti, kwa ze se vye ne me, an te dega ripye pa le chal. Pendan an konsal ki te fet rapidman, mm -hmm. Dominique te manke abinader dega kote l di abinader. Po ki sa, po ki sa? Ki dwa wap mande pou n fey? Ça nous mêmes haïtiens que nous mêmes nous décidons pas faire. Ça veut dire ah Abinader bon? a demandé pour résoudre le problème canal là. Ah là. dit ben dis camper canal là, boucher canal là. Et Dominique frappe très fort. Ah bon, c'est pour ça qui fait que ils vont déporter les haïtiens et puis vont lui même livrer voulers... rendre <laughs> Abinader service fermer canal là, c'est ça? Et je suis heureux. Ah, pour pouvoir oui, oui. expliquer la okay. position de Dominique mm -hmm. au peuple haïtien. Le okay. canal, il dit pas de monde qui a pris le canal, et Abinader voulait que vous le problème du canal. là. Ah, le problème du canal, c'est fermer. C'est couper de l'eau, c'est quitter la République dominicaine, utiliser tout l'eau. Maintenant, si les membres du CPT, mm -hmm. ceux qui sont au pouvoir, veulent bien mm -hmm. toucher à la question du canal, Mm -hmm. Il y a besoin d'un grand Mon cher Lavre, sous l'Allemagne, il y a une question de canal national ou international. à y a sous ça. Reprends pour nous, gars. Reprends pour nous. Pendant un concert qui était fait rapidement, mm -hmm. Dominique était manqué à Binader. des gars, côté le dit à Binader, mm -hmm. qui doit demander pour une nous faire ça nous-mêmes, haïtiens, mm -hmm. que nous-mêmes nous, nous décidons pas faire. Ça veut dire Abinader a demandé pour résoudre le problème canal là. Et Dominique frappait très fort. Et je suis heureux de pouvoir expliquer la position de Dominique au peuple haïtien. Canal, il dit Abinader, pas de monde qui a canal là. Et Abinader voulait que régler le problème canal là. Maintenant, si les membres du CPT, ceux qui sont au pouvoir veulent bien. Mm -hmm. touche a la kestyon du kanal, la pou jwen a zo granyo. <coughs> <coughs> Ko zeyon melanje pe pa isyen? Map kre ansan ma vekou, kestyon kanal sa, se pon ti dosye ki piti. E kelke que swa dirijen a isyen, ki ta al monten komplo, pou fe la republik dominiken plezi, pou pon desisyon kont sitwaen nan wana met, yo ap pase sou zantraye. Se vre jusqu apresan, frese se, se bieneme, gouvernement, pou kon jom pose yo aksyon konkre, nan departement nou des. Se tan san tan apre se vwa rapor kantite aisyen ki pak a manje, sa pral geye anviron 3 mwan, Depi, Premier Ministre Gary Connie, li te akompanyen ansam avèk Dominique Dupuis, yo ta ale nan wana met. Li te vizite kanal la, li pren de dokuman. Yo dokuman nan me Widlin Pierre Potpawol kanal la, yo dokuman nan me Pastor Moïse, ki se kodonate komite kanal la. Bien ke jiska prezant, Nous des documents tous deux. Parce que pour nous forcer, pour nous exiger, pour nous activer dans le monde gouvernement, il faut que nous ayons des documents pour nous on veut, qui est ce qui bail. Qui est ce qui dit dans les documents. Qui est ce fait jusqu'à présent, il ne peut jamais atterrir. Il ne peut jamais poser une action. Il ne peut jamais aller côté paysan pour travailler ensemble avec yo Mda kon an patobris ge esekurite, mda kon an departman la tibonit li difisil, men si nan departman nou des, peyizan kapap travay la te, kote Aisyen ap mouri grangou, preske 6 milyon Aisyen, sou 12 milyon trouve yo nan esekurite alimenter, e mi frape nan departman sa, mette kanal, bay peyizan mwayen pou ke li kapap fejade, pou ge manje an kantite, pou bay lot kote, ki pa ka fe manje yo, pandan ke na batay pou ke nou rezout problem e sekurite ya, pou manje kapap travesi. M konpren gen gwa kou politik kap jere. Me, kelke swa jon virel, yon Haitien ki pren posisyon, kesyon kanal, kont la Republik Dominikene, kelke swa Haitien, ki reme Haiti, yap kampede sa. E gade bie, malgre tout de zon a riel an ritap fè nan peyi da Haiti, le joul te pronose sou tribune nasyozini, Haiti ge dwa pou fè kanal, bie ke lè l retounel pat jambay materyel. Me gade, ki lòbi ki te fèt nan peyi da Haiti, kom ayot al resevoal. Tout moun tap di, al bien pale, al bien pale, okey, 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 l fon kou. Bek el pat pozo ken aksyon, bek el temare, komplo ansama vek Louis Abinader, anba anba, pou bloke fontye, sou pretext depi Aisyen pa joun manje la, pranpe kanal la, krek Tibet, nou ka gran gou men pa saf, si Ariel Henry saf, tout pepe Aisyen pa saf, si politisyen nou yo visye, yo se cheman jate sandi, men si yo pa kake me gran gou, tout kote orive, yo ap van Aiti, yo ap van pepla, yo ap trahi populasyon, me peyizan pa ge sentiman sa.

ce n'est pas si ma qui pas de résister, et d'ailleurs, si ma nan victime en République Dominicaine, yon boule business li, yon volé tout à fait. Ce n'est pas yon même qui pas de résister. Mais c'est plutôt dirigeant vicieux qui pas de résister, qui voulait faire la République Dominicaine plaisir, passé passe yon rache barrière. Ce n'est pas de paysan. Dirigeant dirigeants qui vicieux. Mais peuple haïtien, Li se moun ki gen dignite. Koun ya la pep aisyen, apre yon pa wal kon sa. Si gouvernement serye tout bon, se pou mwen yo koman se pose aksyon nan departement nan des. Ge tou wakanal kap konstiwi. Se pote soutye bay peyizan yo. Ge moun kap travay la te. Ge mou akale ki deside te ki mou akana la fok li plante. pote supo bali, goun paket moun yo ap depote jounen jodi ya, ki rejouen mou akale, malgre pe pa isi l nan brizo, moun yo di konsa, yo pap kampe yo ap travay la te, pale a se youn, fe diskisyon politik, se youn men, se pose aksyon an, se li menm ki maman koze ya frazi se. Si, goun ekip, ki vi ni ki djou konsa, se kesyon kandidati, Gon lot klan ki di se kèsyon kanal, kom kèsyon kèdi dati ya, li kapap brantan, me si vreman se kèsyon kanal, kèsyon plantè la te, sa pa ge fek la dan. Sa pa ge retè tan, paske te ala dlo ala. Me kounya la ki supo l'eta haisyen, Gouvernement, pour me dire, porter les paysans pour permettre de jouer une graine, pour permettre de jouer de bon gens, engrais, jouer matériel pour rabourer la terre, pour le couper des diris, etc. Ça est extrêmement important. Parce que je suis d'accord avec vous, façon de travailler avec Boudson, nous ne pouvons pas continuer à travailler comme ça. Quand pile de déporté nous so a en République dominicaine, c'était un travail. Si on rentrez dans le pays d'Haïti, dans le département nord-est, c'est bien créer des moyens, guetter l'État, mettre des moyens pour au travail, bâiller des moyens pour votre travail. C'est là à vous avez n'a quitté parole, n'a passé à l'action. C'est là qu'on le comprendre vraiment si on travaille pour le pays d'Haïti. Faire déclaration, déclarations, peut des c'est bien. Mais action pour changer la situation, c'est ça que nous besoin. Nous avons besoin d'action pour changer la situation pour la République dominicaine. Chaque fois qu'il y a une élection, il la faut que les Haïtiens devant comme choix le bataille, Nous avons besoin de changer la situation pour que les Haïtiens jouent manger, pour qu'ils manger la caillot, pour qu'ils pas prendre comme un grand un grand un petit grands goûts, comme petit souffrits. C'est vrai qu'ils ont levé le travail dans des conditions difficiles. Men yo pa saf pou sa nou, se gran gou yo gran gou. Diferent de dirijan Haitien yo, ka vole nan tet peyi ya, men yo stil saf pepe Haitien, yo vle tout pou kote yo, ki te mele yo ansam avek pep. Nasyon an gran gou. Li vle travay. Li ge kouraj pou l travay. An pil nan Haitien ki kouri ki te peyi da Haiti, se a koz otorite, minister l'agrikiltyou pa an kadre peyizan.

Mè ki aksyon nou pral pose. Nan se tout dokumen nan men nou deja. Ki aksyon nou pral pose pou nan kadre moun sa ou pou nan refoure ou nan plante la ten ankon. Pou yo kapap vive, pou yo ret lakay yo. Se sa ki ekstremement important. Jean-Marc a ela e la. Je nèk poto preskampè. Si tout fwa yo souvan ap di ou politik la se poto preskampè. Ge plizye fason yo manje man yo kamen. E, Pastor Moïse mbakache di ou, mi se reflech anpil son gros stratej. E jen maga yo e la, jen kem tap eksplike ou gen de posibilite, swa nou yon chwazi mande lot padon, e bi nou refe peyi nou, ou biye se kout zam ki mari. Gon lot posibilite. Yon toujou fè nou komprenn ke politik la se Port-au-Prince li chita. Sou pa Port-au-Prince pa gen fèt pa gen kèsyon pran pou vwa men. Ki sa kou fè Port-au-Prince? Se nef lot departement yo. Se nef lot departement yo ki fè Port-au-Prince kareman. Si Port-au-Prince, pou m byè di, si departement l'Ouest la, empèche nef departement yo fonksyonè, se koupe relasyon an, nan dirijè tèt li, nan chak departement kon gouverne kareman, sak antre a 80% ret nan departement, 20% al patopres. 20% al patopres. Grandos devlope, sud devlope, nip devlope, sudes devlope. Lo travesse nan nan? Nan. Nodes, nodwes. Pase pran plato central, plus latibonite. Le chak departement sa yo, populasyon an kapè an di fok zon sa an devlopè, fok gen la sekurite kareman. Kame te donè yo toujou apdou, politik la se patopres, negla te met fin elu nan departement, l tou paret la se patopres ti rete, li vin nan vorele, li vin nan fet tout vie zak malonet nou tou feme, rete patopres. Degajo emye, ou met rete vorele nan patopres? So. Me departement feme? Departement fèmè, se si jounè jò di ya, yon pap mandè padon, e yon pap chanjè. Nou pa vle rentre nan logik, ma rekout zam nan. Se chak departement kampe, wi. se chak departement kon gouverne la dan, wi, pou korespondansama vek volè nan pato preswi, ou tap wè koze. Sud la bloke pou kont li, nan kampe pou kont li, e eh mi lwè slan nan mi tan, koun ya di msak pral pase nan. Non ap avanse. Se pa divizyon mat mette, men yon sel komi, yon sel green departement, pa ka bloke dis departement. Pendan tout dezo ap fet nan potopres, la jan ap soti wana met la vin joen potopres. La jan ap soti belade rentre potopres. La jan ap soti latibonite rentre potopres. Sa pa fe sens. E pi pa kage stabilite. Tout batay kap fet patopris, se pou kontrole ti sak genan kes l'Etat. Se pa pou multipli el. Patopris, pat travay, Pato se lot departemen yo kap travay, anri chi patopris. Angre se patopris, bay politisyen biye dormi, biye pase. E pi peyizan kap travay la lage pou kont li. Moun nan wana met, moun ki nan kat kwen foncien kap travese ala chteran Republik Dominiken, si yo frape men moun bon lopital pa gen nan espas, a iti ya pou yo pran soin. Se pou la jen rete nan departement pou devlope departement kareman, ou ta pwesi moun nan pato pres patan pleve piye yo. Le otan de nou ap bien pase, moun nan nou ap di ha ha, la ka iman gen elektrisite, oui, pa gen fatra. pa gen fatra chak komyoun gade nou, bo a wout la, tout moun gen poubel. Chak lendi yo pase yo pren fatra. Kesyon kouran, oh oh, nou domine leve nan kouran. Internet, gen internet nan nan monshe. Gen internet nan nan des. Oh oh, tout kato pase, gen kouran, kesyon lampetet gri dab balen, ma gay kon sa pa vana konan blok pam nan. Ou im li men balen, lem desi de rele, rele espri yo, pou e boule. L'ekol, nou ouche l'ekol ap foksyone, champyonat ge champyonat, chakane ge konkou. Ouwa samzou la, touti si moun al l'ekol. Ti a isyap soti nan peyida iti al patisipe nan gran konkou internasyonal ki kontel soti, nan sudwi, nan jeremi, a ah, platon sentral ti biti sa soti, el wes la li men. Y ap fe poupou, y ap fe politik sal. Yon ap fe komplo divize pou renyen, yon ap touye lort, yon ap mare komplo sou lort ou kite ou nan, nan tentenyan. Pendantan sa apè pa isyen. Sud la, la prezante bel bagay li gen la ka el li. Nou aranje nou pou pou a fonksyonne. Nou batay pou gen yon aéroport internasyonal. Bim la, tourisa ap rentre kite me lo apote ou prins ki sal. Se sa ou pou fèt. Si nou ba deside rentre nan logik, kout zaman se mak yo. Yo pap mande padon. Pas de réconciliation, c'est bloqué département par département pour nous retirer le pays dans ce alliés là. Développer de département par département, clair. <laughs> Pasteur Moïse lui-même qui a frappé sans qu'on ait une question agriculture. Gagner Haïti, synthèse média, et eh bien c'est lui-même, frères et bien aimé qui permet que nous jouions vidéo ça. Qu'est-ce <laughs> qu'il y pas avec le pa bon Pasteur Moïse qui a frappé. Il a suivi nous et nous a ah. Haïti, sur média. thèse ça, c'est usine, production, distribution. Aïe, dit, oui, KPK Les concerts sont beaucoup mm -hmm. avec nous, garçon, ça que passe. passer. Et c'est toujours dit, là, c'est toujours avec plaisir. Allez, puis Je suis très content que nous, nous, là, nous sommes avec vous pour nous permettre de vivre et comment l'activité a marché mm -hmm. au mm niveau -hmm. des KPK, au niveau des plaines et des bains Donk, jak en ap gade la, nou es yon izim, e kap prepare pou ke yo fe diri KPK la den. Donk, se pres fome diri ya, e diri ya e, soti e, nan izader, e, yo e, vinye sa so la ven l'espas la, e yo sesil, e pou kapap metel an den e moulen yi KPK. Donk, e, e mwete kwa ke, e sa son gwa inisiativ, Et c'est si tout le monde qui a supporté le canal est capable de faire ça, et c'est une belle initiative qu'il y liée. Donc, si le canal pas le canal pas crampé il va seulement être un le slogan, il faut que nous rentrions, mais nous, dans la bataille, pour que ça qui est fait, il capable de vivre au bénéfice paysan. Claire, d'abord citoyen. Bon, bah, là, on a besoin de boutiques boutique agricole, on a besoin de banques agricoles, agricole, on a besoin de matériel. Agrikon, mm -hmm. pwoko gen sa ou pweske nan plen la? Pwoko gen sa ou, eske nan prete pou emilyansyon nan mesebe meni? Non, bagen bagay kon sa pias. Poun kapap fwe kanalize masak, pounive gen diri sa ou la? Mwen mm -hmm. paseke si pat gen kanalize masak, kanal kavika sa, kanal de dinite sa? sa, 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 sa mm -hmm. Atap gen sa. sa. Merazil ta travay, <laughs> merazil ta travay, imajin nou pe pa isyen. Travay sa ap fet nan tout dis departement. Kesyon gran gwa, bagay kon sa ou elimine lou. Sa a okila, se nan mweske si mwa oui. Wi. Hey, se nan mweske si mwa. Defwa mwou paket bagay ap pase nan peyi da iti. Se letan el kap kalen nou. Se bon dje nan sien la kap kalen nou. De fwa bon dje re tel diket men. Pou ki sa mwoun sa ou gen sevel? La ou wese pateya. Me se moun yok pa ka reflechi, oubi, reflechi yo ap reflechi pou mezi poch yo, mezi fami yo. Le yo pale de peyi pov, sa pa gen pou wey ansema vek tek pa ka fe manje nou, me se l'espri moun yok ki pov vreze se. L'espri yo koron pi nan denye nivo. Sa pa bran en nan nou, li pa bran se kan, li pa bran dizan nou. Li pa bran si mwa nou, pe pa yi sen pou tout diri sa ou la. Atch, e la vi sa ou.

Il y a besoin pour petite liberté, mais pour arrêter ce travail, c'est développer, bon genre stratégie. L'autre monde pays avance, est avancé, habile des cap fait tout ça. C'est servir les gars même j'avoue. Ça passe qu'il faut pas qu'à travailler pour la caillou. Avait dit obligé rentrer dans l'État seulement ça, ouais c'est voler puis leur voler l'argent ou tellement gagner rapide ou ils suspect ou pas qu'à travailler dans le pays d'Haïti. Avait sont son l'autre côté pour al dépenser et je ne dis, il y a raison qu'il faut un le dirigeant pas qu'à prendre décision contre Abinader. C'est parce qu'il y a un intérêt à la République Dominicaine. Il n'y pa a pas qu'à prendre décision contre ni tout. Il n'y a pas qu'à supplier dirigeant pour le considérer haïtien. Il yo. n'y a pas qu'à faire ni ou ni l'autre. Non, c'est seulement arrêter. Et malgré tout ce so, que Louis Abinader a fait haïtien. Ou pas toujours, c'est un petit cadeau qu'ils ont pris. Combien fois la République dominicaine pour avoir un petit cadeau Sous 100 haïtiens, oui. Ils n'ont pas acheté un petit cadeau. On ne sait pas comme ça, non C'est pour faire le temps passer. Et le cadeau qu'ils ont pris, ce n'est pas que les habitants ont acheté, ils n'ont pas 10, 15, oui. Mais ils ont dépensé gros l'argent pour acheter aux habitants un cadeau qu'ils n'ont pas même besoin maison même. C'est le favel. de la favela. Ils ont pour le métal Non, c'est le bras de ba favela qu'ils ont Yo deponse gro l'ajan pou baye kado a, se jist pou kapab achte figi. Jan moun yo kondi a yo ap chèche relasyon. Men moun apatman de yo kado, komye fwa li men mi kondi depanse l'ajan baye yo kado? Non! Yo pata ka azade yo ap netwaye goj yo ton kado tou, paske yo pèmèt la Republik Dominikèn sef, plis ou mwen, pou yo vin investi. E men kounya la se kado pou baye yo pou remesye yo. Mais ça ne passe qu'il ne faut pas faire la caillou. Dominique, dans n'importe de pays, il a regarder comment le pays a fonctionné. Il a fait la caillou. Il a développé la caillou. Mais dirigeant haïtien, il a fait des belles choses. l'autre monde. Il a volé, il a volé dans la caillou pour venir acheter dans l'autre pays. Mais ce n'est pas pour développer la caillou, peuple haïtien